Premye rapò a sòti nan mwa out 2021 aprè lapolis jidisyè, DCPJ, te remèt premye rapò pasyèl li a komisè gouvènman an. Nou te analize rapò sa a e avèk lòt enfòmasyon ke nou te gen fè, nou te fè yon rapò. E dezyèm rapò a se 6 mwa aprè asasina a ki sòti jedi pase, jou 6 janvye 2022 a, pou nou montre ke 6 mwa aprè, lapolis jidisyè pa kontinye apwofondi ankèt la, e paske se yon rapò, yon ankèt, yon rapò pasyèl yo te remèt, e pa gen enstriksyon o nivo kabinè denstriksyon, e jij la avèk grefye se a sele l ap sele moun, moun ki gen manda kont yo, y ap mande yo lajan, e moun yo envite nan kabinè denstriksyon, se kòb yo peye pou anpil ladan yo pou yo kapab tande. E m pa di tout, men genyen ladan yo. Donk, nan sans sa, nou wè, avan asasina Jovenel, gen yon seri de enstitisyon ki te konekte avèk lapolis jidisyè. Baz done enstitisyon sa yo, se OAVCT, Imigrasyon, DGI avèk ONI. Yo dekonekte yo avan asasina, apre asasina yo pa janm rekonekte yo, jiska jounen jodi a yo pa janm rekonekte yo. E nou wè tou, e genyen 5 moun ki planifye, kòdone, egzekite krim nan. E, alò, kòdone pou egzekite krim nan, se Joseph Badio, John Joel Joseph, Dimitri Herard, e Civil Laguel avèk Dragon. Malerezman, tout moun konnen, le 17 novanm 2021, Dragon mouri nan kondisyon, jiska prezan, nou pa konnen. Misye, yo di l te fè kovid anndan prizon an. E lè l rive lopital, se menm jou l rive lopital la, yon ti tan aprè, li mouri, kote ke oksijèn li te bese, li te pi ba pase 60, e yo pa t mennen l lopital a tan. Donk, se yon eleman kle nan dosye a. E kisa nou fè, nou menm rnddh? 6 mwa aprè, nou analize, nou jwenn direktè jeneral, ansyen direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, li t ap fè obstriksyon avèk ankèt la. Li t ap kontwole ankèt la. E kote ke li pa t pran okenn dispozisyon pou, e li pa t fè okenn demach, pran okenn dispozisyon pou lapolis jidisyè te rekonekte avèk enstitisyon sa yo pou te fasilite ankèt la. E nou wè tou, se sou lidèchip li aprè anketè dcpj yo fin remèt premye rapò pasyèl li, men enspektè jeneral ki te la nan epòk la, le premye oktòb 2021, yo kòmanse konvoke polisye ki te sou ankèt la nan enspeksyon jeneral, se te pou entimide yo, pou mete yo nan prizon. E tou, lòt jou la, nan mwa desanm, lè jij la envite Léon Charles nan kabinè denstriksyon, Léon Charles ale avèk 53 polisye, e te gen de twa polisye administratif, aprè sa tout lòt yo se te polisye nan inite espesyalize. Li debake avèk 7 machin. Poukisa? Èske gon bagay ke l genyen pou l kache? Èske l genyen pou l t ap entimide jij la? Epi tou, genyen John Joël Joseph, nan mwa jiyè 2021, dcpj te idantifye li, li te nan yon kay nan Lilavwa. Aprè l te sot Site Solèy, aprè sa l t al Lilavwa, l al kache. E se Léon Charles, lè dcpj ta pral mennen ankèt, yon operasyon nan kay la pou pran misye nan aswè, e Léon Charles enfòme misye e li fè dcpj al fè, ale nan kay la nan lajounen pou aswè, pou yo pa jwenn li, pou yo pa arete l. Donk li t ap pwoteje l. E nou jwenn, Léon Charles te pale avèk Badio, li te pale avèk Vincent e lòt entèprèt ki konsène Solage. Bon, se yo te pale, yo te kominike. Pale nan telefòn oubyen? Wi, nan telefòn. Aprè asasina. Ant Vincent avèk Solage, yo pale 12 fwa. E lè lapolis jidisyè, lè lapolis fin egzekite 2 Kolonbyen nan Mòn Kalvè, lè yo arete lòt Kolonbyen avèk Vincent et Solage, yo mennen yo bò AVCT a, touprè komisarya Petyonvil la. Léon Charles rantre nan biwo komisè polis la, li pase plis, li fè plis pase inèdtan avèk Vincent et Solage y ap pale. M pa konn kisa y ap diskite, men se yo ki konnen. Men si te gen enstriksyon. ki t ap mennen, enben, yo ta pral, li ta kapab di poukisa. Malerezman, pa gen enstriksyon e pa gen ankèt. Mentnan, sa ki fè nou rejwi o nivo rnddh, se paske jodi a fè egzakteman 9 jou kote ke lajistis amerikèn se sezi dosye a e yo mennen Palacios Ozetazini e yo tande l e Palacios pale. Palacios tèlman pale yo rele l Paladò e li tèlman pale. E ou genyen tou Jaar, Rodolphe Jaar ki se youn nan moun ki finanse krim nan. Misye, le 11 desanm 2021, li fè yon entèvyou avèk New York Times. M vle nou konnen entèvyou New York Times la, e pa pandan Jaar an Repiblik Dominikèn li fè l. Li te fè l ann Ayiti, le 11 desanm. E Jaar, se nan kòmansman janvye a la, semèn pase a, l ale an Repiblik Dominikèn epi yo arete l. Li te jwenn pwoteksyon otorite yo. Donk, l ap kolabore avèk FBI. Donk, jan nou wè ankèt ap pyetine ann Ayiti, kote ke Ariel, nan mwa d'oktòb 2021, 4 mwa apre asasina, li rankontre avèk Badio 2 fwa nan nwit e nan yon kay. E Badio, yo gen pou yo arete Badio. Yo gen pou yo pran John Joel Joseph. Si otorite isit ann Ayiti k ap pwoteje moun ki enplike nan krim nan, si yo pa gentan asasinen yo. E se sa yo poko kite peyi a? E alò, John Joel Joseph kite peyi a, men Badio toujou ann Ayiti. Sou pwoteksyon laprimati. E Jaar, li menm, li fè entèvyou sa a depi le 11 desanm, e nou wè se yon mwa aprè entèvyou a, yo vin fè yon atik sou sa. Bon, petèt li te fè yon aranjman avèk New York Times pou l te li l, pou yo ba l yon ti tan. Men Jaar pa t vle yo pran prizon ann Ayiti, li te vle kolabore avèk, li te vle kolabore sou dosye sa a, e ou wè yo pran nan Repiblik Dominikèn la pou kolabore avèk FBI. Nou di nan rnddh, nou konvenki moun ki peye pou krim nan e ke o nivo, nan pi wo nivo e nan gouvènman sa ki la a, yo pa vle dcpj al chèche konnen kiyès ki peye pou krim nan, paske FBI ba yo enfòmasyon, bay dcpj enfòmasyon sou tranzaksyon ki fèt nan de bank, yo te gen dwa al chèche enfòmasyon sa yo pa ale. Men nou konnen avèk lajistis amerikèn ki sezi de dosye sa, y ap jwenn parenn krim nan, y ap jwenn papa, manman, parenn, marenn. Sa vle di ke moun ki peye pou krim nan. Rnddh. Nou li ankèt dcpj, nou li rapò dcpj, nou li pwosè vèbal odisyon jij depè te fè nan premye vag, premye moun ke yo te arete yo, e se sou sa nou entèveni. Donk nou pa kapab ka site moun e ke nou pa gen enfòmasyon sou yo. Donk lè pa egzanp moun ap di w Léon Charles pa t pale avèk Badio, kouman li fè pa t pale avèk Badio? Bon, gen yon jounalis ann Ayiti ki di mwen menm Pierre Espérance m te rele Léon Charles jou krim nan pandan 7 fwa li pa t reponn. Men se mansonj. Nèg la li direktè jeneral lapolis, yo asasinen Jovenel, m rele l, m rele l 2 fwa jou a li pale avè m pandan tou 2 fwa yo. Aprè sa li woule mwen, li kabre mwen pandan 7, 9 jou m pa t janm ka pale avèk li. Finalman m voye yon mesaj ba li, m di sa k ap pase, se gen yon bagay k ap kache. Epi aprè sa nou reyini. Se nòmal. Gon koze tou yo di w te fè 2 rapò sòti aprè asasina Jovenel Moïse. Premye rapò a sòti nan mwa out 2021 aprè lapolis jidisyè, dcpj, te remèt premye rapò pasyèl li a komisè gouvènman an. Nou te analize rapò sa a e avèk lòt enfòmasyon ke nou te gen fè, nou te fè yon rapò. E dezyèm rapò a se 6 mwa aprè asasina a ki sòti jedi pase, jou 6 janvye 2022 a, pou nou montre ke 6 mwa aprè, lapolis jidisyè pa kontinye apwofondi ankèt la, E paske se yon rapò, yon ankèt, yon rapò pasyèl yo te remèt, e pa gen enstriksyon o nivo kabinè denstriksyon, e jij la avèk grefye se a sele l ap a sele moun, moun ki gen manda kont yo, y ap mande yo lajan, e moun yo envite nan kabinè denstriksyon se kòb yo peye pou anpil ladan yo pou yo kapab tande. E m pa di tout, men genyen ladan yo. Donk, nan sans sa, nou wè, avan asasina Jovenel, gen yon seri de enstitisyon ki te konekte avèk lapolis jidisyè. Baz done enstitisyon sa yo, se OAVCT, imigrasyon, DGI avèk ONI. Yo dekonekte yo avan asasina, apre asasina yo pa janm rekonekte yo, jiska jounen jodi a yo pa janm rekonekte yo. E nou wè tou, e genyen 5 moun ki planifye, kòdone, egzekite krim nan. E, alò, kòdone pou egzekite krim nan, se Joseph Badio, John Joel Joseph, Dimitri Herard, e Civil Laguel avèk Dragon. Malerezman, tout moun konnen, le 17 novanm 2021, Dragon mouri nan kondisyon, jiska prezan, nou pa konnen. Misye, yo di li te fè kovid anndan prizon an. E lè l rive lopital, se menm jou li rive lopital la, yon ti tan aprè, li mouri, kote ke oksijèn li te bese, li te pi ba pase 60, e yo pa t mennen l lopital a tan. Donk, se yon eleman kle nan dosye a. E kisa nou fè, nou menm rnddh? 6 mwa aprè, nou analize, nou jwenn direktè jeneral, ansyen direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, li t ap fè obstriksyon avèk ankèt la. Li t ap kontwole ankèt la. E kote ke li pa t pran okenn dispozisyon pou, e li pa t fè okenn demach, pran okenn dispozisyon pou lapolis jidisyè te rekonekte avèk enstitisyon sa yo pou te fasilite ankèt la. E nou wè tou, se sou lidèchip li aprè anketè dcpj yo fin remèt premye rapò pasyèl li, men enspektè jeneral ki te la nan epòk la, le premye oktòb 2021, yo kòmanse konvoke polisye ki te sou ankèt la nan enspeksyon jeneral, se te pou entimide yo, pou mete yo nan prizon. E tou, lòt jou la, nan mwa desanm, lè jij la envite Léon Charles nan kabinè denstriksyon, Léon Charles ale avèk 53 polisye, e te gen de twa polisye administratif, aprè sa tout lòt yo se te polisye nan inite espesyalize. Li debake avèk 7 machin. Poukisa? Èske gon bagay ke l genyen pou l kache? Èske l genyen pou l t ap entimide jij la? Epi tou, genyen John Joël Joseph, nan mwa jiyè 2021, dcpj te idantifye li, li te nan yon kay nan Lilavwa. Aprè l te sot Site Solèy, aprè sa l t al Lilavwa, l al kache. E se Léon Charles, lè dcpj ta pral mennen ankèt, yon operasyon nan kay la pou pran misye nan aswè, e Léon Charles enfòme misye e li fè dcpj al fè, ale nan kay la nan lajounen pou aswè, pou yo pa jwenn li, pou yo pa arete l. Donk li t ap pwoteje l. E nou jwenn Léon Charles te pale avèk Badio, li te pale avèk Vincent e lòt entèprèt ki konsène Solage. Bon, se yo te pale, yo te kominike. Pale nan telefòn oubyen? Wi, nan telefòn. Aprè asasina. Ant Vincent avèk Solage, yo pale 12 fwa. E lè lapolis jidisyè, lè lapolis fin egzekite 2 Kolonbyen nan Mòn Kalvè, lè yo arete lòt Kolonbyen avèk Vincent et Solage, yo mennen yo bò AVCT a, toupre komisarya Petyonvil la. Léon Charles rantre nan biwo komisè polis la, li pase plis, li fè plis pase inèdtan avèk Vincent et Solage y ap pale. M pa konn kisa y ap diskite, men se yo k konnen. Men si te gen enstriksyon ki t ap mennen, enben, yo ta pral, li ta kapab di poukisa. Malerezman, pa gen enstriksyon e pa gen ankèt. Mentnan, sa ki fè nou rejwi o nivo rnddh, se.